Mezanmi kòman nou ye? Se Oson TV ki pase ankò jodi an pou l pote yon nouvo videyo pou nou. Kote m vin pale nou de sitwon, jenjanm avèk siwo myèl. Rezon 3 engredyan sa yo mwen vin fè nou konnen yo ka ede w konbat avèk kowonaviris lan. Rezon ou kapab kòmanse fè te sa depi jodi an, fè ti te jenjanm ou, mete ti sitwon ladan, mete ti siwo myèl ou ladan, l ap ede w konbat kowonaviris lan ki ap bay anpil, anpil, anpil pwoblèm nan mond lan. Rezon mwen pa di li se esansyèl remèd ki kapab trete kowona, oubyen li se yon bon oubyen meyè solisyon an, men mwen ba ou garanti ou kapab konsome te sa. L ap fè w byen anpil. Rezon m ap ankouraje w, si w poko abòne avèk chanèl Osonn TV Zanmi Sante w lan, pa neglije fè sa, abòne, like videyo yo, kite yon kòmantè pou mwen si w renmen travay m ap fè a. Rezon, mwen konnen nou egoyis anpil, men pa fè egoyis avè sa ki bon, sa ki enpòtan, sa ke ou retwouve w ladan. Se Osonn TV, n ap retwouve m nan yon lòt videyo ki ap pi bèl oubyen yon nouvo ribrik ki ap vrèman enteresan.